Tèlman w manke m. Ou te manke m tou wi bebe. Manke m anpil. Antoutan cheri, m te vle fè yon ti sipriz wi la. Bare je m ou? Fèmen zye w epi m ap fè w sipriz. Mèt ouvè zye. Sa se pou ou, cheri. Mèsi, baby. Sa se pou ou. Ou wè jan m bèl menm jan avè w, cheri? Ou wè jan m bèl menm jan avè w? Li sanble avè w pito, li bèl menm jan avè w. Oh mesye! Men gade m soti. M pa jwenn anyen pou m pot bay ti gason lakay la. Pitit la se mwen k manman l, mwen k papa. Sa fè m mal. Sa vrèman fè m mal mesye. Kè m touche m anpil. Oh mesye! Poukisa se mwen? Hein? Ki oblije ap soufri konsa? M pa ka konprann bagay sa. Poukisa se mwen menm? Mwen menm malfini k ap soufri. Hein? Kounya pou m la ap pase mizè, men kounya m soti, m pa ka jwenn m anyen pou m pote bay ti gason lakay. Ah! Mesye! Ah! Bondye, m ap tiye tèt mwen. Lavi sa a twò fatige m, m ap tiye tèt mwen. Mèsi wi baby. Se sa cheri, ou wè, m gen pou m fè kè w kontan plis toujou. Kè w kontan plis toujou. Men an pasan cheri, fò nou pale plis. Oh! Pa Kati? Wi Kati wi. Sa gen la? Sa w ap fè la? Ou pa wè sa m ap fè a? Non, an verite m pa wè sa w ap fè la. Oh! Se travay ou sa? Ou toujou vin ploge avèk ti kokorat e ti aladren nan sifò men ou vin ap kanpe avè yo la. Konbyen fwa tonton m di w konsa jan de bagay sa yo pa bon? Hein? Sa misye ye pou ou? Kouzen m wi l ye. Kouzen w m ye epi w ap vin fè bagay sa yo la cheri baby. Kot baby sa ye la? Jan de bagay sa yo m pa bezwen yo. Dayè tonton m te gentan pale w deja li pa aksepte w nan renmen. Pakèt moun pòv menn k ap mande devan legliz ou vin fout kanpe ap pale avè yo la epi w ap vin bagay menn. Gad fòm tifi a menn. M pral pot tonton m plent pou w tande menn. Figi tifi a menn. Deren nan kisa bòs la? M pa dakò kouzin mwen nan jan de bagay sa yo menn. E pa pòv ou ye menn. Lòtrejou e pa ou menm m te wè k ap mande devan menn. Mwen menm? Wi. Yo, se vre m ka toujou ap mande. Ou pa ka, ou pa ka. E pa vre monchè. Ou pa ka ap gade moun sou aparans. Gade sou aparans, e pa ou menm ou toujou ap mande. Ah, pou m sòti depi maten m pa jwenn anyen. Yon ti gason m gen, mwen k manman l, mwen k papa l. Oh Bondye! Oh lavi! Oh lavi! Bon, m ap imajine mesye, èske gen yon moun ki plis nan mizè pase m, jan mwen m ap soufri la a? Ah! M ap reziye m prale. M prale. Pa gen pwoblèm. Non, ban m fè ti pito. Tankou Lilpèt sa menm pap leve atè a la? Ala ti gason alèz hein. Ou pap leve, li poko fè lè pou leve? Gad yon koze. Tann dat sa. Ou pa tap leve pou fè travay? Gad lè ti gason, gad figi. Pa dakò kouzin mwen ladan yo menm. Yo, banm di w menm. Enhen, map tande w. Afè lanmou pa gen afè enterè ladann non men. Lòske de moun yo se jèn men. Nou gen avni men. Nou ka vin gran demen. Afè lanmou pa gen enterè ladann. Non. Lè l grangou, lanmou an pral manje. Se vre, m konprann sa. M konprann sa, men n ap travay. Yo frè, kouzin mwen pa ka nan bagay sa yo menm. Ok? Pa bezwen tande pis pawòl nan bouch ou. Kouzin mwen pa ka nan bagay sa yo. E gason, talè, ban m di w. Ou pa gen mennaj? Mwen menm? Afè mennaj mwen pa konsène w. Jan de moun sa yo m pa bezwen w nan fanmi m. E moun mal ou ye menn. Panse toujou menn. Panse toujou. Ok frè m. Panse toujou menn. Ou menm Lilped. Vale pale m pale w depi maten sa. Bonjou madam Tika. Oh, bonjou my love, kòman w ye? Mwen trè byen gras a Dye, ou menm? M anfòm e pou ou? Trè byen wi. Kòman lòt fanmi yo ye? Tout moun anfòm wi, moun pa yo. Tout moun anfòm. Ou mache bonè wi. Wi, ou konnen se nou de a manmi te genyen. M oblije pase wè l, m pa ka lage l. M vrèman renmen sa wi. Ok. Tankou menm lwil ped, depi maten m ap pale w pou bagay sa, pou al mete l yon kote, met bagay sa nan yon kwen tande, bagay la mèt sal li kole l sou li. Konn de tèt ti gason di. Sè m kòman w ye? Oh frè m, kòman w ye? M konnen nou anfòm wi. Ou anfòm? Wi. Tèt chaje. Sa ti gason di anpil wi. Apre sa, sa w regle? M pa regle anyen non, ou konnen. Nou la n ap swiv e ou menm? Jan w wè nou an? Ou wè nou fre? Nou fre, nou bèl, tout bagay nèt. Chak ti grenn rad m jwenn m toujou achte pou li. M felisite w pou sa. Wi, wi, ou konnen. Depi se lakay ou rete, timoun nan ret lakay ou, lè w pati al nan mache, pito kite pou pa w la, ou achte pou sa k ret avè w la. Ou konnen papa isi an fèzè de kont. Fò w fè timoun nan fre, ou pa wè? Ti grenn pa yo byen chita sou li, wi. M te la. Fè manje la ban m ti moso. Se Pita m pa kwè m p ap voye Kati al dòmi kay grann li pou m ka jouke madanm. Oh! Ton Kolo! Se pa. Sa ki la? Sa k gen menm? Nou koze tonton. E m pa janm wè w menm se pa. M poze m. Se jènjan k ap konnen. Lavi ap malmennen moun. Ala de koze men. Ton Kolo, fòk m kwaze avè w la. Lakay ou m ta pral anlè a. Epi m ap pase anba la. Gade, gade. M fè, m vin kraze kè m a sezisman la non se pa. Sa k gen menm se pa. E pa anyen Ton Kolo. Pandan m ap pase anba la epi m tande bri w k ap chante a, m di kite m moute la. Vwa sa a pa ka gen dwa lòt vwa ke vwa Ton Kolo. Ton Kolo, konn se tonton m ou ye. M sot pase anba la, anba pye mango Ti Pòl la k anba. Kiyès ou konnen m wè ki kwaze avèk yon moun k ap fè lanmou, ti flè nan men, Kati. Ki Kati? Kati, ou gen, èske gen de Kati nan zòn nan? Kati pa m nan? Wi, m wè l avèk yon chasè nan men, ti flè kenbe nan men. O, fi sa soti pou l bat mwen wi, tonton. Hey! M sezi. An kounya la Kati nan al kanpe anba pye bwa avèk ti vakevyen, ti yon pakèt ti ran, yon pakèt ti chen, yon pakèt ti valpa nan zòn nan. Bon, erè m fè wi. Ka chak jou m ap pale Kati. M pa t fè videyo a pote ba ou. Ou ka panse se manti m ap ba ou. Kati pa m nan? Se ou menm m te pase wè la. Pa gen pwoblèm non sè m. Enben ok. M te byen kontan wè w wi. Mwen menm tou wi. Madam Tika m pa prete non. Anben m kontan sa wi my love. Enben ok dakò. Dakò cheri. Wi n ap pale. Pa gen pwoblèm. Dakò. Yon lòt fwa w a pote ban m. Tankou menm w ap pale m pa konn ba w. Gad figi ti gason an. Tankou menm menm ou pa lave veso yo. Sa vle di so la ou te wè la panse m te byen alèz avè w la. Ou wè plizyè fwa pou sa m ap pale w. Wè apèn ou fin fè ou fin fè bri avèl la ou fin ap pale lèd avèl epi sèl la parèt vin bèl kounya. Si Sa w di m de sèl la? Gad yon koze. Si l te kanpe yon kote ap gade w ap tande tout sa w t ap di yo la kounya. M pa t pale tèlman fò. Anvan m pale a, m voye je anwo, m voye je anba pou m wè si gen moun deyò chemen an. M di w lè w pa bezwen pitit moun yo pa vin pran met la pou ap vin fè gason mizè. Ou pa m pa pale pou ti gason sa. Ou pa m pa pale pou li gad figi l. Ou pa janm pa. Mesye! Ah! Gade jan m sezi. Hey! M ta pran yon gwo cho la avèk lwil pèd wi. Hey! Gad jan sè a vin parèt sou mwen. Mezanmi, m gen pawòl pou sè a tou. Kati nan al kanpe nan mouda pye bwa, ap pale yon pakèt ti chen nan zòn sa la. Mesye wè Kati soti pou l tchwe m anndan kay la. Bagay la tèlman fè m mal, m wè pwòp ti kouzin mwen, epi jan de aksyon sa yo l ap fè. An se pa, ou pa kenbe Kati ou fout peze kou Kati pou mete lang Kati deyò se pa. Li pouse m wi, lè m rale l, epi li demoutre m sa pa anyen, li pran nèg la. Mwen la bo. Tounen kraze m mesye kote m t ap soti. Kou etranje parèt, li moutre l sèvi byen avè m. Kou etranje a pa ale, pwoblèm pou mwen. Bagay la fè m mal. Bagay lè w ret kay moun vre. Lè w ret kay moun se yon pwoblèm. Lavi a di pou mwen bò isi. M pap ka rete ankò. Men, si papa m ak manman m te, manman m te mèt pran m. Kòm papa m nan la, l ap mache, li pa wè m. Sèl nou de sè a, nou de a k rete. On frè, on sè. Li pase wè m, li di m li pa gen anyen. Kiyès m pral fè? Kraze m mesye, kote m t ap soti? M ta fout monchè m, wè, tonnè kraze m ti vakevye sa, m ta fout l tou long atè. Pou l respekte figi l. Nèg la on pòv wi. Oh, oh, li fè m menm konnen, oh, enterè pa anyen, se lanmou. M mande èske lè kouzin mwen an grangou, èske se lanmou an pral manje? Gad yon tenten, bagay ki fout rele lanmou an, bagay sa a egziste ankò? Mande m non. Se fout kòb pou gen wi. Se fout kòb pou gen wi. Bagay ki rele lanmou an, bagay sa li rete ankò? Fò jere Kati. Tonnè kraze m. Fò, non. Non, tonnè kraze m mwen menm, jodi a fò m koupe do Kati. Fò jere Kati. Fò m toujou, fò m koupe do jodi a. Fò jere Kati. Pase pou Kati di m lè m pale avè l, èske l p ap tande m? Pou lè l pale avè m, èske l p ap tande m? Pou Kati di m, mwen menm lè m pale avè l, èske l p ap tande m? Mwen jodi a la m ap soufle li m ap mache. Se jan m di w la. Fò pran yon bagay avèk tifi sa. M di w sou fyèl li m pral mache. Sou fyèl li m pral mache la lè m ale lakay. Mwen m sezi, m panse l ta wè m la, li ta wont. Sa ou di m nan figi w la la, li rale nèg li la ap anbrase sou fè lanmou. Anbrase, fè lanmou, m menm wè ti flè nan men l. Mwen m pa gen pwoblèm, mwen mwen di Kati sa. A nèg pou l anbrase, fè lanmou, a nèg pou l renmen se nèg ki gen machin. Gon pakèt ti chen m wè la k ap mal dòmi, y ap mal manje. Y ap manje lam a dlo sèl. Yo pa rantre nan lakou m nan. Se sa mwen di. Se sa l ye tonton. Se sa m di. Pa gen pwoblèm. Ou pral pran moun pòv met lakay ou. Se pa. Mwen, m pa prese. Wa gentan pran nouvèl. Pa gen pwoblèm. Mwen menm se sou fyèl li m pral mache. Pa gen pwoblèm tonton. Gad yon tenten mesye. Hein? M ap redi depanse pou pitit mwen. Hein? M ap redi depanse. Tout pale m pale avèk ti Kati ka pa vle tande. Kati pa vle tande m. Wè l ap fè m depale. Tonnè kraze m kot manman nou n pran egare sa. Kot manman n li pran egare sa. Bondye fè yon sèl bagay. Fòk li wè manman n pa posede anyen ke sèl ti sa Bondye ba li a. Chen pap vin nan lakou m nan. Tonnè kraze m pral mache sou fyèl li la. Mezanmi, pou dat Kati pati la, pou dat Golo bay Kati yon kòb pou l pati. Kati pa janm vini. Gad figi l manman kisa? Kote w te ye la Kati? Achte m t al achte. Sa w t achte la? E pa dat papa w ba w kòb pou al achte. Bondye fè tou w konn kiyès ki Golo. E pa mwen k ap pale w de Golo. Tonnè kraze m pitit mwen. Mèt la l t ap mache sou fyèl ou la. Bouzen sa e kote manman w pran. Vin jwenn mwen Kati. Kati vin jwenn mwen. Bouzen ki bouzen? Vin jwenn mwen. Kiyès ki bouzen an? Kati tonnè kraze m Kati wè wè. Pa fè m sèmante. Vin jwenn mwen deyò. Golo ti bouzen sa kot manman. Gad jan Golo frekan. Wè. An, w ap kale m pou Kati, tonnè kraze m. Kati vin jwenn mwen. M te fout konn afè a Vin jwenn mwen. Vin jwenn mwen Kati. Kati vin jwenn mwen. Vin jwenn mwen. Vin jwenn mwen Kati. Mete w deyò Kati. Mete w deyò Kati. Je chèch. Sanglinè. Anba ti vant. Vin jwenn mwen. Vin jwenn mwen. Fout ou atè a. Tankou ou menm lòlò. Èske m pa toujou di w pito mennen ti vakabon la. Sans azil la. Malere la, m pa toujou di w sa? M aprann w al kanpe nan raje ap pale avèk yon pakèt ti malere. Yo pa menm ka manje. Soti vin jwenn mwen. Soti vin jwenn mwen m di. Èske w vle m al antre avèk ou? Fout ou atè a. Kisa m toujou di w? Kisa m ap aprann la? E pa yo di m yo wè w kochine nan mouda pyebwa avèk ti gason kounya la gentan drive w? Kisa m toujou di w mwen? Ban m, e men nan e men nan e men nan fout li. E men nan fout li. Toufe m ta fout toufe w menm. Toufe m ap toufe w menm. Pale m reyalize se menm nan nou ye. Pale avè m pou di m men sa Kati ap regle ou deyò a. Ou vin wap vin leve men sou mwen. M pa nan fout frekan avè w tande. M pa nan pyès bourik avè w. Mwen wap leve men sou mwen pa leve men sou mwen. E kote w li pran? E kote w li pran? Kote m li pran? M pa te ka pran w kote w tou. Mwen menm, si le mwen kote m li tap gen nanm. Ou konprann? E m pa nan kaka avè w tande papa. Afè wap leve men sou mwen, wap bay Kati kou pa janm leve men sou mwen. E kote w li pran? E kote w li pran? E mwen di yo vin bay papa m sou mwen. Ok. Ou menm rizyèz sa. Se menm nan nou ye. Se menm nan nou ye. Menm nan nou ye. Kote w konn wè m nan ki pozisyon. Mwen menm mwen di, mwen di, mwen di Kati sa. Li pap mennen gon pakèt seri de ti valpa k pa menm ka manje la. Nan lakou a la li pap mennen yo la. M pap pran malere la se sa m di. Dayè e pa ti fi li ye li pa ka pale avèk moun nan. A kiyès l ap pale a? A sa m wè yo la? A sa m wè yo la l ap pale a? Li pa lekòl, li pa gen kou disip li pa lekòl, ap vin di li pa ka pale avèk. Kati tonnè kraze m. Moun k ap di w sa, moun ki vin di w sa dèyè grenn manje l wè. Kati tonnè kraze m m bezwen konnen èske se ou menm ki fè m oubyen se mwen ki fè m. Ebyen fè kou a sou mwen, pa janm leve men sou mwen. Afè w ap leve men sou mwen, wè mwen avè w, n ap tounen de gwo wòch kole. Wa di m te di w sa. Se ou ki sitirèl? Olye pou ta di Kati non, sa w fè a pa bon. Èske m te di w l pa bon, sa l fè a bon? Anben epi w ap joure m pou li? Èske m te di w pa gen dwa ap leve men sou mwen? Mwen m di w sa, m ap fout ou deyò kanmenm. Mwen m di w sa, m ap mete w deyò. Mwen m di w sa, sonje lè m mete w deyò e nan lari a w ap rete? Nan lari a m pral rete, mete m deyò pou wè si se nan lari a m pral rete. Lè nou pa gen rele, nou pa gen reponn konsa, an gran frekan pase nou pa gen. Mwen m ap mete w deyò, se sa m di. Lage m bò ba, Se sa m lage m bò leve zago sou mwen. Se sa m di. Nan tout nèg ou pase, nan tout nèg ou pase yo la, e sèl mwen ki konnen. Kote w te ye la Kati? Ki fè Golo ap vin leve men sou mwen la? Gade je visye a, gade, gade. Tankou se je manman l. Nèg kraze m. Ok. M pa ta pale a pyès moun nan lari a non. Koupe dan. Ti visye.